Hello guys, kòman nou ye? Nou konnen m renmen nou anpil. M vin pataje yon ti bagay avè nou la pandan m ap fè manje. M te sou video call a zanmi m epi l ap ri because m pran ti kòp m ap mezire. Ok, so timoun nan ale. Toujou di nou sa, si nou bezwen pèdi pwa, gen yon jan pou nou fè bagay yo. Gen yon fason pou nou oblije manje. Se pa fòse non, but pou sante nou, pou vi nou, you know, pou nou ka wè fè plis tan ak pitit nou ak fanmi nou gen yon jan. Gen yon kòp sa, ou ka achte li, order li nan Burlington, Amazon, ki kote. So, w ap kontwole lè w ap manje diri ki nwa, brown rice, this is a yellow basmati, yon diri ki fèt pou moun ki fè an sik. Mwen lave li, byen lave, so li soti byen nice konsa. Sa se yon kòp diri, epi m pral mete, m te fè yon pinwheel salmon stuff avèk crab ladan. Epi mwen te steam some broccoli. Toujou mete ti vejetab nan manje yo, ti pwoteyin. Nou pa manje anpil pwoteyin, but ou bezwen pwoteyin nan. So, mete ti pwoteyin ou, mete, li ka salmon, li ka chicken breast, li ka chicken breast, salmon, mushroom, si se yon vegan ou ye, and then your vegetable could be broccoli, whatever vegetable you like. Nou ka wè 1 cup of rice, yon gode diri. Gen moun ki di ou se mizè, se mizè w ap fè tèt ou pase, non cheri. Kan kò w kòmanse abitye avè l, w ap santi li vin tankou woutin pou ou, li pa anyen, koz ou abitye fè l. Gen moun k ap mande w yon bagay, epi lè w ba l rezilta, lè w di l kisa pou l fè l, rele anmwe, but I'm sorry baby, like it's hard, but you have to do it. And then sistèm mwen tèlman vin adapte avè l timoun, li konn midi, 2, 3 zè m poko manje, m pa feel anyen, mwen bwè dlo a sitwon. Epi lè lè pou m manje, mwen manje konsa. M pa manje konsa toutan, toutan. But gen de lè, lè m santi kò a vle give up on mwen. Apre de timoun, si w pa jere kò w, m p ap ba w manti, kò w ap gaye nan men w. E si se yon moun deja gen move kò deja. So, jere sante nou, medam, m renmen nou anpil. M toujou ap pale pou mesye yo, pou nou take care yo, jere yo, but tèt nou, fò nou jere tèt nou anvan pou nou ka jere yo. Ou ka fè sa pou mari w, pou madanm ou. Ti bagay byen fasil, prepare lè moun nan pral manje. Li pa bezwen ap manje nan lari, timoun. Pase yon bon jounen, mwen.